La nou an janvye m rankontre l. Epi gon lè pandan m ap vire sou fakilte a m te nan yon ti machin. Epi m wè l ki gen yon liv nan men l k ap desann. Kòm yo te fè m pale avè l pandan nou t ap manje, m rele l. M di, kòman w ye la? Ou anfòm? Li di, m anfòm wi. M di, sa w ap fè la? Ou poko gen kou? Li di, non, m ap tann yon kou, dènye kou katrè. M di, a mwen m prale paske m pa gen kou ankò. Epi li vire l ale. Moun ki konn fakilte Syansimèn egzakteman bò kote pou antre pou al kote. E, ayayay, kòman m fè bliye non mesye sa konn ap vann pen a bè. La m kanpe, m pake machin nan bò la. Pandan manmzèl ap vire konsa, m di, vin m pale w, vin m pale w, vin m pale w. M di, ou ka ban m nimewo telefòn ou silvouplè? Li di m pa gen pwoblèm. M pran nimewo telefòn li, m tèks li, m di m wè w sou fakilte a lontan, m renmen w, m apresye w, m ta renmen zanmi w. M di m p ap koze avè w, men si w vle m pwouve w sa, m ap ban m yon ti chans byen avè w. Ou konn sa l di m? Li di m si pou zanmi m, fò m mennen w lakay mwen. M di m pa gen pwoblèm. Premye aksyon manmzèl fè, li mennen m lakay li. Li di, rele papa l, li di manman l, men zanmi m. Li pa di nou renmen, li di misye se zanmi m. Li ban m aksè pou m vin lakay li. M te renmen aksyon sa anpil. M pran tan m efektivman m zanmi l. Paske m pa t janm prese. Yon fanm, yon nèg ki renmen yon fanm ki vle l pou madanm ou, ou p ap janm anvi rive nan relasyon seksyèl avè l rapid. Se pa sa k ap enterese w. Mwen obsève tanperaman l. Mwen di, mwen vle sa. Mwen vle fanm sa. Efektivman, nou fè de 2012 a 2015. Nou fè tan sa renmen, nou marye an 2015. E an 2015, de 2012 a 2015, gen anpil bagay ki pase ki teste relasyon m avè l. M pa vle antre nan detay, men gen yon bagay ki te pase m yon lè, ki te mete gwo tibilans pou relasyon an kraze. Fanmi l, mwen menm, m te di, swiv mwen, m p ap abandone w. M di w mèt swiv mwen, fè m konfyans. Paske te gen yon bagay, m pa bezwen antre nan les détails des choses, men te gen yon bagay ki te pase. Men an reyalite, se te yon leson lavi l te ye pou mwen, pa t anyen vre. M pa vle antre nan detay sa a. Men ki pou te fè manmzèl kite m. M te di, sa k pase m nan se yon erè. Men kwè m si w vle m p ap abandone w. M ap pran responsablite m, men m p ap abandone w. E an reyalite, apre 3 mwa, sa m te panse ki te pwoblèm ki te ka kraze relasyon, se te yon manti l te ye. Li te swiv mwen. M marye an 2015. M gen 3 pitit a madanm mwen. M fè premye pitit mwen, 2015, m fè dezyèm nan, m fè twazyèm pitit mwen. Mwen avè l nou te toujou genyen sa yo rele menm konsepsyon de fanmi. E karyè m vin ap grandi, karyè m ap evolye. Li menm, li vin, li t ap travay tou. Nou fon jan nou akomode sa n pa t genyen, nou fè. Yon bagay ki pa enpòtan pou m di nou se ke pou m montre nou fanmi te toujou enpòtan pou mwen e se depi 2012 anvan karyè m dekole m pran desizyon sa. Fò m gen fanmi, fò m gen yon moun nan vi m, fò vi m stab. Ou wè moun ki pa konnen, e sa k fè, m ap eksplike istwa sa, se paske gen anpil nèg ki kalonnen m pafwa sou rezo a e ki atake fanmi paske pa konnen vreman enpòtans fanmi gen pou mwen. An 2018, lè bagay peyi lòk, m t abite Dèlma 31. M nan manifestasyon, m ap pran desizyon paske m konnen fanmi m nan peyi a, timoun mwen yo fèt nan peyi a. M di, m gen 2 chwa, swa m goumen avèk, m goumen pou Ayiti amelyore nan kontèks okazyon Petro Caribe a, oubyen m pati kite l. Men alepòk, lefèt ke madanm mwen Ayiti, li pa gen viza, timoun mwen yo pa gen viza, m pa ka pati, m pa ka abandone fanmi m. M te vle, m te fè chwa m ret avè yo. Se yo k fè m pa kite Ayiti, lontan deja. Lè peyi lòk fon pakèt tan, ou imajine w mwen marye nan kondisyon, kote m ap grandi, gon pakèt bagay m ap konstwi ak fanmi m, epi m pral rive yon moman nan lavi m, m kite peyi a. E m kite peyi a ak tout sa m te konstwi a fi a. Swa machin n achte, kay nou, jan n te deside viv. M kite tout Ayiti. Studio m te gentan fè Petyonvil, lajan m depanse, m kite tout. M fè 2 mwa, pa gen lekòl Ayiti, peyi lòk, timoun yo nan kay la, yo strese, m pa ka sòti, m di timoun pa viv konsa. M rele kouzen m Abed ki se bwa dwat mwen, frè m, m di Abed, fò m kite peyi a. Pou moun ki panse ke m kite Ayiti lontan, m kite Ayiti depi 2019. M ap ban nou istwa sa pou nou konnen. M kite Ayiti depi 2019. Ou wè m kite Ayiti pou fanmi m. Paske lè m gade timoun mwen yo k ap grandi. Lè m gade timoun mwen yo k ap grandi, yo malere, peyi a pa bon, yo pa ka al lekòl, m ap peye lekòl pou yo, yo pa ka ale vre, yo fèmen nan kay la, yo pa epanouyi. M di madanm mwen, timoun pa grandi konsa. M di madanm mwen n ap kite peyi a. M fè paspò. 2 pitit mwen yo, alepòk, m te gen 2 ti gason ke m te konn poste, Yohann ak Gabriel. M fè paspò yo. M di madanm mwen n ap kite peyi a. M kite peyi a, m antre Repiblik Dominikèn a fanmi m. Depi 2019. M ap ban nou istwa nou pa konnen. M fè l pou m te pwoteje fanmi m. M di Guy Wewe, m t ap fè studio Petyonvil la, m di non. M di Abed, Abed ki se bwa dwat mwen tou. M di Abed, en en. Ann kite peyi a, n ap monte vin fè studio a Florida de preferans. Mwen gon viza travay 2 zan. Ok? Paske te gen anpil pwoblèm tout. Nou konnen nan manifestasyon, m vin yon sib, nan pozisyon m te pran nan manifestasyon, tout bagay sa yo pou bokou. M santi lavi m an danje tou. Pa bliye tout bagay sa yo. Lavi m an danje. Fanmi m pa epanouyi, timoun mwen pa epanouyi, m di m ap kite peyi a. M kite peyi a depi an 2019. Desanm, novanm 2019, m kite peyi a. M pran tout fanmi m, m antre Repiblik Dominikèn, m lwe yon apatman m mete yo, m voye pitit mwen lekòl, m kòmanse santi sa m te vle wè pou pitit mwen. M di men kòm Sendomeng pa ka ban m biznis, Ayiti pa bon, m ap monte desann de Repiblik Dominikèn a Miyami, paske m pran desizyon pou m ret Miami, pou m te fè biznis depi 2019. M di piske m gen yon viza travay, m gen yon viza touris, mwen ka fè biznis Etazini avèk Repiblik Dominikèn. M ka fè vwayaj la m al wè fanmi. Paske m te toujou konn ap vwayaje un peu partout dans le monde, bagay sa yo. M te toujou konn fè bagay sa yo. M di kounye a, piske m prefere met Guy Wewe Radio a Florida de preferans. Mwen kite studio Ayiti a jiska prezan ki la, mwen kite studio Ayiti a, mwen kite fanmi. Lè m rive Repiblik Dominikèn, mwen lwe yon apatman pou m ret ak tout fanmi m e m mete tout sa yon moun bezwen pou viv ladan. Madanm mwen ap tande, li ka temwen. Mwen di, al nan magazen. Gade sa w vle. Tout sa w bezwen nan kay la, mete tout. Mwen fè tout bagay, pandan se tan m kite tout sa m achte Repiblik Dominikèn, m te gen tout Ayiti. Pou pitit mwen byen. M peye sèvant pou madanm mwen. M peye chofè vin pran pitit mwen pou mennen yo lekòl. E madanm mwen pandan Repiblik Dominikèn gen de sipò l te bezwen m ba li yo. Pou l avanse paske l nan lòt peyi l kite travay li an Ayiti. Se pou fanmi m fè yo. Nou pa konn bagay sa yo. Bagay sa yo m pa janm pale yo sou rezo, m pa janm show off. Se sa k fè tout moun panse ke lè y ap gade m sou rezo a se yon ti banben k ap fè zen sou Facebook, k ap vin pale sou Facebook. J'ai une relation familiale soudée. Soudée. An 2020 kowona rive. Madanm mwen ansent an 2020 ankò, yon twazyèm fwa. Se t on gwo chòk pou mwen nan sans paske kowona rive, m pa wè devan, m pa wè dèyè, m pa konn kòman avni biznis mwen, e m gon twazyèm pitit ki rive. Lè l rele m li di m sa, m p ap ban nou manti, m te deranje anpil, sitou m te nan yon moman de twoub. M te deside pou kowona bare m Ozetazini paske m te konnen biznis lan pa t ap mache Ayiti. M di, si mwen menm m gen yon pwoblèm sante, m prefere l pran m Lèzetazini, piske madanm mwen gentan Repiblik Dominikèn ak timoun yo. M di pito m Etazini, li gen plis posibilite si li menm li gen yon pwoblèm Repiblik Dominikèn li ka jwenn swen, mwen si m gen yon pwoblèm Etazini m ka jwenn swen. Epi tou an menm tan, m ap gade kòman m ka fè, m ka gen mwayen, m ka rete vivan nan biznis lan pou m toujou pran swen fanmi m. Lè 2020 kowona rive, mwen rete Lèzetazini pou kowona. M fè 5 mwa m pa ka vwayaje paske avyon t bloke, tout bagay bloke. Nou sonje sa. M rete Etazini, m rete pou kowona, aprè m fin monte nan Orlando Fest. M bloke. On bon maten, madanm mwen ansent, 3 mwa, Bon, yon mwa ou 2 mwa, je sais pas, men l ansent. E la m pral vin sou Hervé Laplante. Hervé Laplante fè yon pòs sou Facebook. Li di, mwen plase nan kay avèk Kit Kat pou rezidans Ozetazini. Madanm mwen ansent, li nan kay la pou kò l ak 2 timoun yo, paske lè sa sèvant lan pa dòmi nan kay la, sèvant lan se vini li vin travay. Bagay sa a deranje m. Piske m pa t atann mwen a sa, kowona. Lè misye lage enfòmasyon sa a, oubyen lè l lage bagay sa a, li deranje m anpil. Paske l mete m nan tibilans ak fanmi m. Ki pa t janm vre an reyalite. Nan demen se lè misye moute online, li di, a, m pa konnen, se blag m t ap fè. E se sa m tande. A, m pa konnen, se blag m t ap fè. Pandansetan m kanpe isi pou kowona, epi fi a pou kò l. Ou konn sa k pase nan tèt mwen lè a? Se lè, se lè m ap imajine ke m pa ka vwayaje, paske pa gen avyon k vole, yo te kanpe tout vòl. Madanm mwen ansent. Epi l resevwa yon nouvèl konsa, l nan kay pou kò l. Li dòmi pou kò l ak 2 timoun. Si m pa t gen bon relasyon avè l, m pa t ap ka kenbe. E se tout istwa kote m soti avè l de 2012 m ap di nou an ki koz relasyon nou te rete kanpe. Si m te bezwen marye pou rezidans, m t ap fè l deja. Men m pa t vle fè sa. Paske m pa renmen anyen k kwochi. Depi se yon bagay ki kwochi pou m al fè, li deranje m, sistèm mwen, li deranje m, m santi m pa alèz. E se lè m ap gade, sa te fèt, se jis paske misye te bezwen fè views. Nan demen l monte, li di, ah, m pa konnen, eh, eh, m pa konnen. Ou wè sa? Lè misye te fè l, li pa t panse a fanmi m. Li pa t konn nan ki kontèks fanmi m te ye. E m pa t gen anyen a misye. Misye jis fè l paske l te bezwen fè l. Bon, oh, se pèsonalite piblik ou ye. Se pèsonalite piblik ou ye. Ou ka, fò w ka pran frap, fò w ka bagay. Wè. M pase anba tanpèt sa a. M reziste jiska prezan anpil moun kole nan kò m ap toujou mande mwen gen moun m rankontre an prive ah m tande w mare prezidans se se entèl k ap ba w rezidans jiska prezan m etazini m ap di nou sa jodi a m ap tann papye tps mwen pou m vwayaje e si m te marye pou rezidans m t ap di nou al gade nan record bay se bay public record yo ye tout fòk li te fòk on nèg ta enprime l mete l piblik pa janm gon nèg ki mete l piblik m pa t janm gon tantativ konsa m pa t janm fè l e m deal avè l e sa deranje sa te ka deranje relasyon fanmi m mwen menm a fanmi m. Men tout sakrifis m fè pou fanmi m ke m pa janm di pèsòn. M gen 2 pitit gason, on pitit fi. E avrè m poste foto l sou rezo a. K ap chante mizik an dènye a. E lè m gade sitiyasyon k ap pase Laplanta ak pitit fi l, m fè on trip sou sa. Mwen kondane vreman tout vye aksyon ki ka fèt sou moun, sou fanm, vyolans, kèlkeswa tip la. Men m pa t ap trip sou sa k rive ou a pitit ou a. M t ap trip paske m wè w t ap kriye. M te wè, pou yn fwa, ou nan yon sitiyasyon ki kontrè pa rapò a jan w konn ye e ki te petèt de bagay ki pase nan lespri m chak fwa w te konn di bagay mal sou mwen. M regrèt se koz sa k fè w ap kriye. Men, kriye w la pa t, kriye w la se bagay m te petèt anvi wè. Paske ou fè yon pakèt, ou fè yon pakèt bagay ki te ka fè m kriye tou. Ok? Ok, so, m te vle montre nou enpòtans fanmi genyen pou mwen. E desizyon m pran nan lavi m pou fanmi m. E m p ap ban nou manti, medam e mesye, otan ke j'ai une carrière, une belle carrière à la radio, j'ai une très solide famille. E m ap pwofite remèsye Madanm mwen ki gen kouraj, ki ap deal ak 3 timoun. Ke lavi voye m on lòt kote m pa la. E m pap janm bliye sa. M pap janm, janm, janm bliye sa. Paske nan lavi, gen anpil moun ki konn panse lè yon moun kontribye nan lavi w, se lè l enplike dirèkteman. Gon moun tou, gon pozisyon l ka ye nan vi w. Si w vle viv avè l, ou vle rete avè l, e w santi l vle rete avè w, li ka motive w fè de bagay ke w pa t ap ka fè si l te enplike nan vi w. Nan yon nivo vre. Jodi a m panse ke m pa prezan pandan 2 zan lakay mwen akoz de sitiyasyon peyi pou byennèt. Men jodi a m ka ban nou manti. M p ap ban nou manti. Si m gen dwa pa prezan pou pitit moun mwen yo jodi a, se pa fòt mwen. Se pa yon chwa delibere m fè m pati m kite yo, kontrèman a sa moun ap fè kwè. M kite yo paske m nan yon biznis. Ozetazini, Florida se meyè kote ki ka pèmèt mwen fè lajan e rete efikas pou fanmi m. E jodi a timoun mwen yo byen. E mèsi Bondye. Mèsi Sofoni. Pase timoun yo byen, ou pran swen yo dèyè m byen. Ou ba yo bon edikasyon. Kontrèman a sa moun ap panse. E m ap toujou fè anpil efò pou nou gen mwayen pou n ba yo sa yo merite paske yo pa mèt tèt yo. Se sa k fè, m poze m. M poze m, m pa nan bat kò m nan lari a. Se sa k fè w wè, yo ka di w tout bagay de Guy Wewe. Men pa gen nèg k ap janm rive yon kote nan bal pou yo wè Guy Wewe toujou a yon fanm bò kote l. M poze m poutèt sa. Ou konn poukisa m poze m? Si w gen anpil fanm, gen posibilite, piske m pa lakay mwen, gen posibilite pou gen pitit tou avè yo tou. E lè w gen pitit, se sa k la m bezwen rive, ou wè lè w gen pitit, pa kite yo fòse w pran responsablite w baz. E se sa m te toujou konnen depi lè mwen te pi jèn ki fè ke m te toujou fight, batay pou pitit mwen byen. E m te toujou batay tou pou m pa gen pitit nan move kondisyon. Paske, si n ka aprann yon bagay nan istwa Laplanta, se ke malgre tout difikilte misye gen ak pitit li, sosyete a ap mete, non sèlman l ap link pitit la a misye, l ap link misye a pitit la tou. Paske pitit la pa t ap janm fè live pou l pale de mwen. L ap pale de ou. Se sa k fè l enpòtan. Anpil! Anpil, anpil. E se leson sa m vle n tire nan live sa. L enpòtan anpil pou pa janm kite yo fòse w pran responsablite w. Kisa m vle di pa la? Ou wè lè w marye, ou gen pitit, ban m ba w sa sa vle di. Ou mèt pran pòz joure w nan kay la, ou p ap dòmi, ou p ap manje, sa se pwoblèm pa w. Jou fi a gon pwoblèm, lalwa, sosyete ap mete w anfas responsablite w. E si w pa pran l, w ap wont. Pa fòse yo, pa kite yo fòse w pran sa. Toujou pran responsablite w.